Big up tout moun, kijan nou ye? M swete nou byenvini sou chanèl la pou yon nouvo videyo. Ou menm ki fenk ateri sou chanèl sa, m ap mande w pou kapab abòne yon fason pou pa rate youn nan videyo n ap poste sou chanèl sa. Jan nou wè nan tit videyo a, nou gentan wè de kiyès e de kisa mwen pral pale nan videyo sa. Nou pral pale de Dibango ki fè konnen ke li se yon Afriken, li pa Ayisyen. Ebyen, Dibango resi devwale vrè nasyonalite l. Dibango pale kreyòl, kote ke li t ap pale ansanm avèk yon masisi, li t ap mande masisi a èd li, ebyen masisi a mete Dibango nan lari, se sa ke nou pral tande la nan videyo sa. Gade videyo sa jiska lafen, ou p ap regrèt zanmi m. Pa neglije kite yon like epi yon kòmantè si toutfwa ou apresye videyo a, epi pataje l avèk yon zanmi w. Let's go! Ou pral chante nan ki lang? Ou pral chante ki tèks? Si w pral chante vrèman, ou vle anbrase ki karyè ou vle anbrase? E m kapab fè sa, ok, m kapab, like, m pa pral fè mizik, mizik ayisyen paske m pa pral vin atis lokal, ou konprann sa m di w lan, imedyatman ou atis lokal nan moman an la, l ap vrèman difisil pou w rantre lajan, pou w rantre lajan, bagay sa yo l ap vrèman difisil, like, m pa bezwen yon estanda kote m ap yon atis lokal non, m vle parèt tankou yon atis entènasyonal, like, m ap chante fransè epi anglè, like m ap entèprete de mizik afro, e pa entèprete non, m ap ekri e fè de mizik afro, afro kòm lè mizik afriken, tou sa. Sa vle di m pa vle yon atis lokal, m vle parèt tankou yon atis entènasyonal, kote ke si yon moun tande m ap yon kote w ap anvi la. E yo pap pè depanse pou m la tou. Like, se sa m vle fè. Ou konprann? So, m panse ke depi m kite isit la la, kote m ye a, m ap jwenn bon studio, m ap. M ap fè sa paske Dibango deklare zen ansanm avèk mwen paske m pa ede l 1. Pou l antre Sendomeng, li te vle pou m voye kòb ba li pou m al pou l antre Sendomeng, pou l vin Sendomeng, pou m akeyi l Sendomeng, pou m enskri l nan lekòl Sendomeng, pou m fè l al lekòl Sendomeng paske li te vle kite Mibalè, li te santi l p ap ka al lekòl Mibalè. Lè l di m konsa moun Mibalè vle manje l, mwen di se ou menm ki mete tèt ou nan sitiyasyon sa a. Paske ou kapab toujou star, ou gentan pran non an, kounye a la, fè moun yo konnen se Ayisyen w ye. L ap itil ou tou, w ap fè plis kòb. Paske ou pa ka pran pòz Afriken w ye, Afriken yo konnen w pa pou yo, kounye a w vin tounen yon san nasyonalite ki egare sur la terre d'Haïti. Paske Afriken yo konnen w pa Afriken. You know, Afriken yo p ap dèyè w paske yo p ap mete w nan. Dayè, Afriken pran w pou ensilt. Ou ensilte ras ou, ou ensilte nasyonalite w, ou ensilte pèsonaj ou. Mentnan, ou rejte Ayisyen. Si l te gen ti vwa sa w wè l jan l ye a la, Ayisyen t ap ede l. Ayisyen t ap ede l wi. Yo di Ayisyen t ap meprize l, men Ayisyen t ap ede l. Paske depi l te gen talan an vre, Ayisyen t ap ede l. Oh, m pa gen òfelina. M p ap resevwa les causes perdues. Mwen di konsa, si w kanpe w di pèp la konsa se moun Mibalè w ye, w ap pral lekòl byen pwòp. Li bezwen ale la pa kòmsi Dibango konprann pou m te pran l mete lakay mwen. Poutèt sa, oh oh, fanm nan fache ansanm avèk mwen, santi pou l bat mwen. L ekri Belinda tou, l ekri Belinda, l ekri mwen, epi fanm. E sou Instagram pou m al bay zen sa? Zen sa e sou Instagram. Dibango ayisyen Dibango ye. Al gen l pa ayisyen. Se mwen di konsa se mwen menm ki fè l mete non Dibango. Dayè se l fè ti mizik Dibango, Dibanga. Mwen di konsa fè Dibango a tounen non w. Nou tande tout bagay. M pa ta egri de li e mwen k ba l konsèy la mwen di l fè Dibango a tounen non w. Tounen non atis lan. Ah ah! Lè m gade pitit mwen di Dibango menm swiv ou, m di Dibango ok, menm swiv ou pou w kapab vin, mwen planifye avèk li, mwen di konsa, menm swiv ou, mwen voye, li di m konsa m pa wè dezyèm paj ou a, m di menm swiv ou, ok al swiv mwen, pou n kapab fè live la, m ap envite w nan live la, w ap pale, il y a pas de problème, je vais m'exprimer avec toi en français, on va faire genre interview. Poutèt se pa mwen menm, sa vle di li te vle pou m al anba paj li, mwen di Dibango chéri, je suis là avant toi, ok? E mwen menm, moi j'assume ma nationalité, ma personnalité, j'assume ma personne, j'ai aucun problème avec ke ou pa vle, ou pa, okontrè m di konsa, tann lè w rive a 1 million, w a di kiyès ou ye, ok? Timoun, Dibango pa swiv mwen nan. Dimango pa swiv mwen back nan. Li prefere deklide live la wi. Li fin kontakte mwen apresa li fè gran fanm sou mwen wi. Se ou menm ki bezwen mwen. Mwen di se ou menm ki bezwen mwen. Se ou pou monte sou live. Lè yo bloke kont li an mwen edel jwenn kont lan. Mwen di se ou menm ki bezwen m, se ou k pou monte sou live mwen. Lè w fin monte sou live mwen, kounya la, mwen menm m ap monte sou live pa w. Paske li ekri mwen Hi uncle m di se ki? Li di m je suis Ralph the singer. Mwen di ki Ralph the singer sa? Li voye yon mizik ban mwen. M di oh, c'est toi? Li di m wi. Li di m konsa je peux vous appeler? M di wi bien sûr, ou mèt rele m. Men, m kòmanse pale avèk li. M ap pale a Dibango. Yeah, m te sòti tou and then m t al jere yon afè limyè pou m fè TikTok. You know, m pa jwenn limyè isit la byen balè, li vrèman difisil pou mwen jwenn li. Men Dibango. Tande Dibango k ap pale kreyòl. M pral jwenn. Men Dibango timoun. Pou yon moun achte. Tande. Yeah, m te sòti tou and then m t al jere yon afè limyè pou m fè TikTok. You know, m pa jwenn limyè isit la byen balè, li vrèman difisil pou mwen jwenn like m oblije kite l, m pa konn jiskilè m pral jwenn limyè sa la paske pou yon moun achte yon limyè isit se kòmand lan pou fè, yon kòmand yon afè de 15 jou konsa like m ap chache yon mwayen pou m leve demen m ale, m pa konn bay manti. Ou konn yon bagay, Mexico, ou gen dwa mete Ralph The Singer a dezyèm non w, men ou konnen se Bizango Bizanga a k ap fè it. Donk, anlè nan tèt paj la, mete Bizango Bizanga. Jan ou konn fè chan an. Like, se li menm tout moun yo kenbe. Se li menm ki pou fè it tou, ok? Se li k ap fè paj ou a monte tou. Ou tande map bal konsèy wi. Yeah m anfòm, ou konnen mwen m pa renmen manje tèlman gwo manje. M te wè Wi. yon bagay la, epi m te dòmi m repoze mwen, so after mwen prale Se swen sakram pou m bay zen sa. M pa. Ah ok pa gen pwoblèm m kontan sa and mèsi pou konsèy la map fè sa kounya. Map monte tiktok la m fè sa kounya m pap fè video jodia non paske m vrèman fatige m sòti plede chache yon limyè 100 rete m paka jwenn kounya la m te jis vle monte yon live jodia paske se jou samdi avèk jou dimanch jou dimanch m live m konn live nan 15 è 3 è men li gentan 2 è 48 sa vle di si m te gentan jwenn limyè a m tap tou monte live a 3 è a. Donk map just pran yon poz jodia epi map reprann demen si Dye vle. Yes Yes sa e non hit la Epi ou mete non w pa anlè Sa se non hit la lè yon moun antre sou paj ou lap wè bizango bizanga Men hit la. Mwen menm wi k fèl mete non an. Yeah so map prepare m la pou m ka al monte live la. Yè m te live avèk yon rad jodi a map live avèk lòt rad jaune nan. Oh oh. So m pral monte la kounya. Se manti map di wi. Konsa, a vrè di map fin abiye m map fin prepare mwen apre sa pou m kapab monte. Ok so m pa konn kisa m pa konnen sak pase men apèl la koupe petèt Li te bezwen pou m manadjè l. Le fait est que m di konsa men si w pa vle avèk tout sa m pa ka manadjè w. Ok vwala men sa m tap di mwen m fèt petyonvil ok m fèt petyonvil but mwen vin abite mirbalè paske te gen kèk pwoblèm te gen kèk pwoblèm nan petyonvil epitou nou vin desann mirbalè mwen grandi mirbalè m al lekòl mirbalè tout sa men kounya la. Ayisyen fanm nan ye wi so. Kite Ayiti ou konnen m vle rantre Sendomeng m te gentan pale de sa avèw like m vle ale lòt bò a epi tou m gen pwojè mizikal avèk avèk kèk moun lòt bò a tou like map map chèche yon manager map chèche yon moun ki pou manage mwen ou konnen avèk tout bagay sa yo. Pa ka pèdi sa, popilarite m lan, tou sa, talan m, m pa ka kòmsi kite sa pase konsa. Like m ap chèche yon manager ki pou ma. Pa gen pwoblèm, so m santi ou on ti jan okipe, like lè w gen tan. Di Bangor k ap pale. Nou kapab toujou pale. Edo vwa l yo te pirate. Ok, maintenant voilà ce qui se passe. Kounye a mwen bezwen èd ou, ok? Mwen bezwen pou ede m jwenn yon manager, m bezwen gen yon manager. ki pou manage mwen because m pa kapab kòmsi jere tout bagay sa yo pou kont mwen, pwojè mizikal mwen, tou sa, tout lòt pwojè ke m genyen yo, like, m pa konnen, m vle ou ede m jwenn yon manager, tou sa. M panse w ap konprann paske ou nan, ou se yon pèsonalite piblik tou et tu sais vraiment ce que ça fait d'être populaire et tout ça et avoir des projets très émouvants, très, je sais pas comment dire ça alors. Ou kapab ede m jwenn yon. Ah d'accord, je vois. Men. Dimango, kote Dimango sòti? Nothing. Dimango pa gen anyen pou moun ta anvye, pou ta rayi l. Okontrè. Si l t yon timoun ki te dosil, m te gen dwa ede l. E pa pou kesyon de seksyèl, m te gen dwa ede l. Li vin adrese m nan, m t ap ede l. Dayè ou wè son timoun lè w gade ti fizik li, ou gade ti karikati l, ou wè son timoun ki nan le bezwen. Ou wè son timoun ki sòti trè ba nan echèl de la mizè de zewo. Ou wè son timoun kòmsi ki gen yon imaj de Yougos. Ou konprann sa m di la? Li ta bezwen ti sipò, li ta bezwen ti ankadreman vrèman. Men li frekan, il se croit une star. Kòmsi la, Dimango vin mete l nan yon nivo, Ralph vin mete l nan yon kòmsi se moun ki pou ta enkline devan l. Li menm, li pa bezwen enkline l de, kòmsi l pa bezwen se ou k pou bezwen l, kòmsi a mon âge, pou ti Dimango, Dimanga, Dimango zewo, ta konprann pou se mwen menm ki t ap mache dèyè l. Yon mwen ki an posiblite pou m ta fè moun mache dèyè m, mwen menm m pa fè sa non. Dimango konprann ke se mwen menm ki pou ta monte nan live li. Se mwen menm ki pou ta mache dèyè l. Sa vle di, li te bezwen pou mwen, ala ti chen sou moun. Li te bezwen pou mwen yon manadjè kòmsi sekrè. Pou kòmsi m ap bakòp li, ba l tout sa l bezwen, ba l kay, ba l. M di Dimango pitit, depi kilè w te tout atis sa? M di bon se Ayisyen m ye, m pa pral jwe an Afrik. Kote m ta pral rantre lajan nan ou? M di men mèsi ankò. Tande zen pitit. Rezon k fè m te kontakte Mendel tou, like m te bliye di w sa. M te kontakte Mendel tou. Li kontakte tout masisi ayisyen yo men li pa bezwen ayisyen. Quelle fréquencité? Rezon k fè m te kontakte Mendel tou, like m te bliye di w sa. M te kontakte Mendel tou because m wè li gen anpil potansyèl, ni ou menm ni Mendel like m wè nou gen anpil Mendel pa reponn li. potansyèl, nou se de jan adilt ki gen deja bokou d'eksperyans sou rezo a, sou entènèt lan. Like m te kontakte l tou. M te di l, m te ekri l, m te di l ke m vle pou l manage mwen. Like m pa konnen si l te wè vrèman a kiyès ke l t ap pale a. Men li li mesaj mwen yo, li pa janm reponn. Epi m di konsa, ah, ban m eseye. Se sa fè m te pè tèks ou, m di, ah ban m tèks Uncle Kendji tou. Epi m ap wè kòman sa ap pase. Ou konprann? Mwen an dirèk cheri, mwen live, m live sou paj mwen. Tout moun ki m ekri. Coucou, coucou, comment vas-tu? Tu sais quoi, moi je n'aime bien, je suis pas trop bavard parce que ce numéro, c'est mon numéro de business. Donc du coup, il y a beaucoup de monde qui m'écrit. Là maintenant, c'est parce que ou ekri m aktyèlman epi m nan telefòn nan ki fè w ap jwenn mesaj la. Lè moun yo ekri m pou biznis, oh my God, li monte sou Facebook mwen. Paske m gen yon bagay ki aktive. Depi moun nan chwazi yon nimewo, epi tou mesaj la tou monte sou Facebook mwen. Facebook. Oh ok, pa gen pwoblèm. Sorry paske m di m pa konnen petèt nan apèl yo m te di yon bagay ki te deranje w. M di petèt m te sipoze eskize m, I don't know. Like pa gen pwoblèm. Tande zen wi nan peyi a. Mezanmi mezanmi zen yo anpil zen yo anpil pa gen tan pou nou bay zen. Sa se Dibango ke nou tap tande kap pale kreyòl ansanm avèk masisi ki popilè sou TikTok ki rele Oncle Kendji. Alò mèsi paske ou rive nan fen videyo sa, map mande w abòne avèk chanèl la yon fason pou ka toujou rete konekte avèk chanèl la pou pa rate youn nan videyo nou yo. Bye bye a la pwochèn. Enfòmasyon, fòmasyon, distraksyon, Lakay Info.